Sa w fè pou viv? M fè mekanik. Epi m ap vòlè avèk nèg sa yo ki yo menm yo poze sòl. Ki nèg sa yo? Gregory, Rigal, James chak lè m vòlè lajan, m separe lajan ref 50 50 ansanm avèk nèg yo. Gen madanm ou gen pitit? 50 50 avèk. Gen madanm ou gen pitit? Hein? M gen madanm, m gen pitit. Konbyen pitit ou gen? M gen 3 pitit. Lè w vòlè, ou brake moun yo, ou pa tiye yo? Non. E tout moun vòlè m fè gwo kòb yo, yo la y ap vin sèvi m pliye. Kòb sa yo, Gregory, Rigal, James, m separe kòb sa ansanm avèk baz la, Lainel, tout nèt. Kounya mwen vle yo, kounya yo fè yon lapè pèpè avèk komisè Richemond, men Gregory la abiye, kòm mwen anndan la, kòm yon detni ki arete m, Pòtoprens, ke pou yon dosye, dosye a gen 150 mil dola ladan l, y ap dèyè kouvri, y ap dèyè pilonnen moun sa yo, y ap mete yo an valè, epi y ap mete m kòm Ti Ati, kòm bandi. Ti Ati pa sèl bandi nan Sid, gen plizyè bandi nan Sid. Ti Ati a yon òganizasyon l ye. Bandi. Jodi a ou nan men lajistis. Nan men lajistis. Lajistis ap chèche w depi lontan. Wi. Kisa w atann? Bon, kisa m atann? M at prizon. Lan lè komisè Richemond t ap chache m, li t ap chache m pou l te tiye m avèk menm rezo ki te konn ap vòlè ansanm avè m yo. Chak lè komisè Richemond ap vin chache m, mwen konnen. Poukisa w pa t janm rann tèt ou? Bon, se pa yon bagay ki te fasil pou m te rann tèt mwen. Menm si m te rann tèt mwen, komisè Richemond pa t konprann sa k t ap fèt la, m t ap pran bal. M t ap pran bal. Ou pa rete kwè ou pral pase tout vi w nan prizon, Ti Ati? Bon, mwen pa gen pwoblèm pou m pase tout vi m nan prizon akoz mwen konnen mwen konplis avèk lòt tout frè m yo. M pa gen pwoblèm pou m pase tout vi m nan prizon. Frè m Gregory Rigal ke si pa gen sitirè pa gen vòlè mwen pa gen pwoblèm pou m pase tout vi m nan prizon.